Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a nou nan Chapeco, Santa Catarina, nou avèk yon gwo kokennchenn djaz la k ap prepare yon bagay malè malè. Bon, olye m pale, ban m pito fè yo di sa k pral vini an pito. Donk, m panse ke m ap pale avèk atis ki pral pèfòme a. Donk, si mèt ou ka ba nou plis enfòmasyon de live la menm. E m ap salye tout moun dabò. E non pa m se Bichem Vixama, nèg Machan Desalin e chantè valide, valide konpa nan Chapeco. E m panse 15 out e se yon bèl inisyativ ke ap genyen nan Chapeco, paske Valide Konpa ap online, l ap live sou tout rezo sosyo yo. M panse ke li enpòtan e pou tout Ayisyen dabò nan Brezil e atravè lemond, poukwa pa, akonpanye nou nan mouvman, paske nou se yon jèn djaz k ap leve e k ap grandi e ki vin an granmoun. E 15 out nou vle fè tout moun pa de grand premyè nou. Ok, donk, san ke m pa Alò, dizon, lè m di grand premyè, se online. Ok. Men nou toujou, nou jwe deja. Ok, ya. N ap fè yon ti kanpe la, ann gade yon repetisyon yo t ap fè. Bagay malè nèt. Bon, jan nou sot gade l la, nou wè bagay malè, malè, malè. Se jèn sa yo, yo renmen peyi yo, Ayiti cheri, e pati patata. Bon, se yon fyète li ye pou tout Ayisyen k ap viv nan Brezil. Pou jèn, pou gwoup sa a live ap ba nou plezi e m konnen Ayisyen renmen konpa yo anpil, anpil, anpil. Men èske w ka di nou sou ki non y ap live pou 15 out sa? E m panse Olmix gen non yo nan tèt li, paske m pa si w konnen mwen m chaje lòt bagay pou m òganize sitou pou djaz la, men o nivo de piblisite, maketing, Olmix gen plis enfòmasyon de li. Men m panse ke n ap sou Boukanvil, n ap online, e m panse ke nou gen yon pakèt lòt, men Olmix ap vin di nou yo paske mwen m pa tèlman konnen yo. Bon, la nou avèk Olmix, m panse ke se coach. Ah non, pa coach, se. Di jan w vle. Non, se, ok, se coach djaz la, m panse li pral esplike nou plis kote n ap jwenn live la disponib, tèl lè, tout bagay nèt. Ya. Bon, m salye nou mesye, se yon plezi pou mwen pou m pami nou jodi a. E se jan n wè l la, jan n tande l la, nou se yon jèn gwoup mizikal ki Brezil, ki se k ap fè, k ap fè travay eritaj nou. Paske mizik se kilti nou, konpa dirèk se kilti nou, se sa n fè. E mwen menm m jis vle kontinye chemen avèk gwoup sa m gen la. E se jan n tande l la, le 15 out, se yon jou. Ane pa rate, jou pa rate, so Valide Konpa ap live apati de 8 è edmi. M panse nou tout Ayisyen, tout moun nèt pote sipò avèk djaz la, se sa nou bezwen, nou bezwen kolaborasyon pou nou ka avanse. E nou ka tande mizik ki sot jwe a, Ayiti cheri, se lanmou, sa di se fyète nou, se sa n ap preche, ok. Ann ba yon ti bagay ankò non. Gad ti sa ankò. Nou ka swiv live la sou News Valide. Sa vle di, non Valide a se yon non ki kreye anpil bagay, ki gen, nou gen News Valide ki se yon emisyon ki fèt sou rezo sosyo yo. Nou genyen Valide Konpa, nou genyen Valide FC ki se yon ekip foutbòl, nou genyen Valide Pwodiksyon, sa vle di non Valide a se yon non k ap fè travay li, k ap fè, ou ka wè mayo nou se Valide, w ap wè, sa vle di nou fè pwodui tou, nou fè mayo, kepi, tout bagay sa yo. Sa vle di nou ka jwenn li sou tout rezo sa yo. N ap jwenn li sou Power Buy tou, Boukanvil, e Valide Konpa. Sa vle di gen yon flyers ki sòti, nan flyers la, tout sa nou wè ki reprezante nan flyers la, se tout sit sa yo k ap disponib e alavni m panse gen k ap disponib toujou. Ok. Donk nou. E èske ou pa genyen kèk sponsò ou ta renmen salye nan videyo sa? Ah bon, m ap eseye salye Bidol Multi Service, m ap salye Makèt, m ap salye Valide Konpa ki se sponsò ofisyèl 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 nou, News Valide, e m ap salye Johnny Tout Ti Service, Gazman Loja, e Lucio Barbershop. Respè pou ou Roger Reais, love la pou ou. Bagay si pa egzanp ou ta renmen bay patisipasyon pa w, ou ta renmen bay sponsor pa w, m panse ke ou ka kite kont si nou fè l Zelle tout sa osinon PayPal, èske ou ka deja bay yo la pou moun yo ka konnen l pou yo voye? Kont sa yo fèt Etazini, m panse nimewo yo m pa memorize yo a 100 pou 100, men sou flyer nou genyen an m panse n ap ka wè tout kòdone yo, tout bagay yo nèt ladan l. Bon, m panse nan fen an n ap afiche flyers la pou ou kanmenm e n ap kite nimewo a si w vle rele pou patisipe paske m p ap ba w manti nan Brezil e premye gwoup m wè k ap fè sa m pa konnen, m pa konnen men mwen menm nan Brezil se sa m wè e tout moun ki Brezil poukwa pa ou pa sipòte ayisyen parèy ou ki Brezil hein sa k pase? N ap frape! N ap frape. E si nou ta bezwen kontakte Valide Konpa nou ka kontakte l sou validekonpa@gmail.com, nou ka rele sou nimewo sa osi 49 85 03 14 92. 49 85 03 14 92. Ebyen nou pap kenbe nou twòp se jan nou wèl la le 15 août 2020 a 8 è 30 PM Valide Konpa ap live sou tout rezo yo pa bliye ou menm ki Brezil ou menm ki Ayiti ki Chili vin pran ti pleziw e abòne like pataje kite yon kòmantè. Ya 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 m panse n pap di plis ankò Distwa avèk dènye ti son sa bout bagay Ayiti cheri. E sou tèks sa map salye Se Jean Berthelot frèm zanmim. One love. Bonjou. Djaz sa se Valide. Yes.